ou sot di a la? Epi. Pa janm fè bagay konsa ankò. Sa w genyen Christy? Manmi m sal ou pa wè? Gade koze, m ta flanke tifi yon kalòt wi. Men manmi m sal pou m soti deyò nan lari a wi. Pa fè m sa Christy, se voye m di m ap voye w wi. Ah men manmi ou te ka tann mwen benyen pou m met rad manman. Tann ou benyen ki bò Christy? Epi tou w wè, yon ti konsèy m ap ba w, bay Son vag. Ou wè si w pa bay Son vag sa ap fini trè mal. Dachou nan, Dachou nan men, nan kisa Dachou nan mennaj la sinon di m. E pa Dachou ki nan mennaj la. Se yon lòt zanmi m ki rele Christy. Kounye a lè m di Christy non ou poko ka gen mennaj paske wa se timoun toujou. Christy ale kote Dachou li di Dachou konsa ke m di konsa pou l pa renmen ansanm avèk ti gason paske li a se timoun. Dachou vin kote m, Dachou fè m menas. Dachou, sa k rete pou Dachou mete men nan kòlèt mwen an menm m pa. Bon, ou di m w ap fè mennaj pou Christy, ou di w pa konnen Christy? Besti! Desann mwen. Best! Oh, m ap pale ansanm ak w ap kraze men w. Besti! Hein? Besti!